kad ankò. Renmen pou m ta di w, mwen menm bon malerèz ou ye. Monchè kò w, bon lè sak sou a ou te ka panse w fre, ou te ka panse w gran nèg, sak sou w la? E pa sa yo non. Oh! Hey! Pitit o, tèt chaje. Yon moun pa konnen wi. Men bon mèsi a tout. Ki mesi machin la? Tanm mèt mache. Oh! Gad jan mesi maledve mesye. Bonswa. Bonswa Dèdè, bonswa. Eskize m wi sou mwen non, bagay m pa konn. Èske n ap byen? Ah, pa gen pwoblèm non, nou ka pale. E m toujou wè lè w ap vin nan lekòl la, m wè w toujou byen fre, toujou byen pwòp. Men m wè jan w ye a m pa wè. M pa konn sa. Bon, ban m di w ti bagay Dèdè. Se pa paske ou vin lekòl la nenpòt ki jan ou panse m pa. Tout moun se moun. Sa ka rive, paran w pa genyen jodi a, men pa bliye, pi gwo bagay li ka fè pou ou a, li mete w lekòl la. Men pa bliye demen si Dye vle, se ou k pral leve tèt ou nan sosyete a. E èske manje ap fè moun yo pa gen sousi? Non, se pa paske manje a. Bon, sa paran w ta fè pou ou a, li pa gentan fè l pou ou deja, li mete w lekòl, se mete w sou sa pou w aprann sa ke w ap aprann nan. Ou ka soti yon bagay demen si Dye vle. Men mwen menm, abiman pa itil anyen non. Men jis ou konnen ou vin nan sosyete a, ou pa vle moun pale w mal, ou vin yon fason. Men m pa wè sa w jan w ye avan. Anben ok lò. Poukisa Dèdè poze m sou kesyon sa a? Aprè sa li vin ret la. Enben, antoulèka, m kontinye wout la. Bonswa! Chita menm. Ay! Poze yon bagay. Tèt frèt. Kòman bagay yo ye la? Avan nou kòmanse bagay yo ye. Monchè, m vin kote w la, pa pou e pa pou lòt bagay. Gen yon zanmi m, misye tèlman gen pwoblèm. Misye pa ka jwenn travay, misye oblije di m wè kisa m ka fè pou li. Donk kounya la m oblije vin kote w, wè si w te ka bay misye. Men ban m di w byen, ou konnen kisa nou fè bò isi a? Non, m konn tout bagay monchè. Ou pa ka pran nenpòt moun mennen la. Non, misye se yon nèg m konnen byen. Ou konnen misye byen. Ou konnen nenpòt aksyon ki fèt, ou konn sa k ka rive. Bon, m konn tout bagay, m konn tout bagay. Dabò, premye aksyon, depi misye, depi l fè yon bagay, premye bagay, se ou m ap fann tèt ou. Non, misye pou fè nenpòt bagay. Pou byen di w, lè a gen madanm, li gen pitit. Non, pa gen kesyon de sa. Ou konnen nenpòt aksyon ki fèt anndan an la, ou konnen kisa nou regle anndan la. Bon, patwon, m pa ba w manti, m pran responsablite. Ou pran responsablite. Wi, m ta renmen misye travay. Nenpòt aksyon ki fèt, se ou k ap peye sa, wi. Pa gen pwoblèm. Men w ap degaje w al dèyè misye wi. Monchè, yon gran mèsi, men. Men pa gen pwoblèm. Dakò, m ap vini a misye, men. Enben ok. M ap tann ou. N ap pale, men. Enben ok. Mèsi, wi, Bondye beni w. Enben ok. Dakò. Oh, Jerry, sa k gen la? Wi, m poze. Alèz la non. Bon, alèz. Sa k gen? Ah, move, move lavi wi. Freo, move lavi a tout kote, frè. Wi, wi. Move lavi a tout kote, frè. Ah, ou konnen men. Yo ba m gen pou m di. Sa li la, pa la fòm. Ah non, men ba Sendomeng, wi, men. Sa w al fè Sendomeng? Ah, pou nou peyi, men nou pa ka manje, men. Ou pral ilegal? Ah, m pa bezwen papye mwen, mwen men, sa m ap regle tout bagay pou mwen, men. Yo, se yon moun fou ye, men. Moun nèg ap regle tout bagay pou ou, men. Èske ou pral ilegal? Non, men m pa pral ilegal, men. Sèlman, m pa ka di w pa ale. Rezon m pa genyen m ka ede w, men. Mwen menm nan mizè a tou. M dakò. Baz, sèl konsèy m ka ba w, wè Sendomeng li vann nou pa ba w pati. Sa misye ap vin di m la menm? Bagay misye ap vin di w la? Donk ou pral nèk leve toudenkou ou file w al Sendomeng, manman w pa dèyè a, papa w pa dèyè a, ou al desann kay zanmi. Epi de twa jou, lè bagay la kòmanse mare, li pral ba w move jan mete w deyò. La nan lari Sendomeng. Imigrasyon ap bote moun voye Ayiti. Yow, nou pa ka kouri kite peyi a konsa non. Ann imajine w si peyi a frè m, pa t yon bon peyi, ou panse blan t ap janm kite l vin fè biznis isi? Monchè, fò w repanse bagay yo, mèt la. Bon, sèl ide m genyen, baz, m pa tande kenn konsèy non. M pa di w pa ale, men se frè m ou ye, nou ansanm lontan menn, nou leve ansanm, m ka toujou ba w konsèy. Sèlman, Sendomeng ou wè la, li vann ou, li pa ba w papye. Oke? Mwen menm, m pa di m pap kite isi m al Sendomeng non, m ka pase pa Sendomeng pou m al yon lòt kote. Men m pa gen bagay sa nan tèt mwen. Pwojè Sendomeng nan m pa gen. Epi, kòb sa ou pral pran w al Sendomeng depanse epi pil kòb pou al Sendomeng nan. Ou pa fè yon biznis avè l pito. Ki biznis sa? Nan peyi sa ou al fè biznis nan peyi? Wi, men lè w fin depanse pil kòb, ou pran machin, ou al Sendomeng ilegal. Lè imigrasyon konn li voye w isit, ou pèdi tout kòb la epi. Ki bagay imigrasyon sa? Kote imigrasyon pral wè m lòt bò a? Ou malad menn. Ou zonbi ou ye? Whitney, kounya sa w chita w ap fè la a? M chita m ap tann papa m, m te di papa m grangou pou l al achte manje mwen. Ou te di papa w ou grangou ou chita sou konn se moun ki pa janm manje a. Bon m pa t wè w te pati. Ou pa t ka di papa w la konsa m te kouche anlè a m t ap dòmi? Bon manman poukisa m ap bay manti a? An sa vle di papa w vin la l vin mande w pou mwen ou pa t ka di l m kouche anlè a m ap dòmi? Bon w pa t di m sa w te pati vre. M te pati vre, gade machwè l sou konn se vye kabare. Antouka jodi a m prete w li m pa ba ou l tande. Antouka frè m, m remèsye w menn, sa fè m plezi kòm e patnè m ou ye menn, anvan w ale ou vin di m sa. Antouka pridan. Ok, n ap ale menn. Men pa gen danje. Ya, n ap ret an kontak. Men ok frè m, respè. Ya. Sendomeng. Se yon moun fou l ye. Leve non, moute non. Vin gate sanm. Sa w tris konsa? M pa gen anyen non pitit. Pa di m sa w genyen non. E de jèn gason tankou de moun fou yo pa konn anyen, y ap di konsa rad ki sou mwen an pa bon. Pa okipe yo tande bann mawozo. Woy! Woy, rad la pa gen non bèl rad konsa. Ki jan yo rele menm? Jenès avèk Ricardo. An, de mawozo sa yo, pitit. Yo sanble de egare. M pa ka wè, m wè depi m ap pase la, m pral fè espre m, m pral met yon vye bagay sou mwen pou yo vin fawouche m. W ap ri. W ap met nan bòl yo. W pa ka met vye bagay sou ou, kòman pou met vye bagay? Non, espre m ap fè, yon pyèj m ap pare pou yo. Yon pyèj m ap pare pou yo. Shit! Sa k gen la mesye? Oh, ah, yo kote m vini mesye, sa k gen la mesye? Oh, konsa li pa kote mwen boskile moun mwen. Yo, kote nou vin la mesye, sa k pase menm? Ah, mwen fistre la, frè. Ah, ou fistre de lè ou vin la. Ah, m pa sa m konnen nou mesye, bon m konnen nou nan zòn nan, epi fò m pase bò kote nou tou mesye. Mwen pa menm te bezwen di nou la mesye. On ti dam ki nan klas mwen. Manzè pa yon manzè ki lajan anpil. Men sèlman m bezwen nou kidnape manzè mesye. Yo, kaka w ap pale. Non pou sa m pral pale kaka la. Bagay m konnen m di w la. Si dil la mal pase, l ap pase. Ok, oh, men sèlman fò nou ban m nan kòb la tou. Depi dil fèt, ou pa ka pa jwenn.